Coucou mes amoureux, mes amoureuses! Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm gras a Dye. Jodi a la Vicky rantre nan kay lan avèk yon lòt videyo pou nou. M espere ke n ap renmen videyo a. N ap pran, n ap pataje, n ap kite yon kòmantè pou nou di egzakteman kisa nou panse. Èske reyèlman erè sa m pral di pou nou evite a, èske se nòmal? E nou va di kisa nou panse alò. Jodi a m vini avèk kèk erè nou pa dwe fè nan vi a, nou dwe evite yo. Ok? M ap mande nou silvouplè, abòne avèk chanèl Vicky an, pataje avèk, pataje pou Vicky avèk yon fanmi w, yon zanmi w, yon pwòch ou. Alò, lòske w pataje l avèk yon zanmi w, mande zanmi an pou l pataje avèk yon lòt zanmi, konsa n a kapab ede Vicky avanse avèk chanèl la. Dakò? Pa bliye ke chanèl Vicky a li la, dèfwa l ap pote konsèy pou nou, dèfwa l ap pote ti istwa pou nou, dèfwa tou l ap pote, oh, poukwa pa, dèfwa m pote ti blag pou nou tou, pou m kapab fè nou ri, pou nou kapab retire anpe strès ansanm, ok? Donk, jodi a videyo ke mwen pote pou nou, se ke m pote kèlke erè nou dwe evite pou nou pa fè. Paske gen de moun ki yon ti jan m kapab di enpe neglijan oubyen gen de moun tou ki pa pran anyen pou anyen pou li. Men konsa, e nou dwe fè yon ti veye sou sa, veye sou sa n ap di oubyen veye kèk bagay sou lavi nou. Pa tout bagay pou n kite yon moun fè nou, oubyen pa tout bagay pou n kite yon moun di nou. Gen de bagay fòk nou gentan konnen pèsonèlman nou dwe evite fè yo. Ok? Pami erè sa yo, m pote 5 erè pou nou, jodi a m pataje ansanm avèk nou pou nou kapab evite yo. Kisa yo ye? Premye erè nou dwe evite nan vi a, lè yo envite nou nan yon seremoni, pa kouri pran plas devan pou n al chita. Fèt atansyon. Lè nou rantre nan seremoni an, tann, de preferans pou yo ofri nou chita olye nou pase pa devan n al chita. Paske dèfwa, e plas sa yo konn deja rezève avèk dè envite. Se vre ke nou se envite, men gen de envite nou kapab di ki pi espesyal, èske m ka di sa cheri? Sa pral depan de sa k ap fèt. Ok, gen de envite, yo te gentan lese plas la pou yo, men ou menm ki pa konnen, ou nik ale devan ou chita. Konsa, ou wè moun sa, li p ap wont fè w leve, ebyen ou menm, pou kapab evite pran wont sa, ou dwe tann yo mete w chita oubyen tann yo ba ou plas olye w al fè yo fè w wont, paske moun nan ap annik vini l ap leve w kareman. Devan tout moun l ap leve w pou l kapab mete envite pa l la. Konsa, pa kouri prese pran plas devan, tann yo ofri w. Sa se yon erè nou pa dwe fè pou nou kapab pa, pou nou pa wont. Dezyèm erè fò nou evite se pa di wi nan plas non. Lè pou n di non, di non. Lè nou dwe di wi, di wi. Pa pran wi mete nan plas non, pa pran non tou mete nan plas wi. Pa egzanp, m ka pran egzanp. Pa egzanp, ou gen dwa, yon moun mande w, nan ki klas w ap fè? Ou nan filo? Ou di wi. Se vre ke ou nan filo wi, men dèfwa pou nou pa di, nou di non, m p ap fè filo. Mwen nan nevyèm. Poutan, nou pa konnen kisa si w t annik di wi, ou gentan di non, tandike moun sa a, se yon bous ke li ta pral ofri w, paske gen de moun ki konn gen opòtinite gen 5 bous, anvan 10 bous pou l bay, konsa yo adrese w, ou kouri di non, ou pèdi opòtinite sa. Gen de opòtinite ki vini sou wout nou, se nou k voye yo ale. E konsa tou non, lè pou w di non, fò w di non. Gen de bagay lè pou w di non, ou di wi. Fòk nou evite sa. E amourez mwen yo, lè pou nou di non, menm labib di l, lè pou nou di non, di non. Wi nan plas wi, ok? Lè n di wi, fò n kenbe wi nou, lè n di non, fò n kenbe non. Sa vle di pa boukante yo. Dakò, twazyèm erè nou dwe evite, depi w vle yo respekte w, se ou pou chèche respè a. Ou wè respè a? Respè a, si w pa chèche respè, ou pa bay tèt ou respè, pa gen moun k ap respekte w. Ou dwe respekte ni timoun, ni granmoun, kèlkeswa. Konsa, kèlkeswa ni timoun, ni granmoun tou, y ap respekte w. Ou mèt tande yo konn di, a, wè entèl, entèl maledve anpil! Ou menm, piske ou respekte l, li te mèt maledve l la, te mèt te monte nan kantite dimansyon, depi l rive sou ou, fòk li bese l, oubyen fòk li poze l, paske la, li dwe moun sa a respè. Nou dwe evite, paske gen de moun nan, e, nenpòt sa k sot nan bouch li, li lage l, nenpòt sa l bezwen, li bay moun nan li. Konsa tou lè moun nan, li p ap respekte w tou, nenpòt sa k soti nan bouch ou, oubyen nenpòt sa k vini an, li p ap wont pou l lage l. Paske ou menm ou pale nenpòt jan, ou vag ke vag, ou di sa w vle, jan w vle, ou pa gade si gen yon granmoun la, oubyen pou respekte tèt ou, ou lage. Konsa tou, se konsa y ap fè w tou. Oke? E, katriyèm erè nou dwe evite, pa pale moun mal pou yo pa pale w mal osi. Menm Labib di sa. Ou wè jan ou gen dwa kanpe la sou do yon moun, w ap denigre l, ou mete, ou pa, ou vide, ou vide, oh! Pa bliye oubyen wè sa w ap fè a la, yon lòt ap fè l de mèm pou ou. Byen ke gen de moun ki evite, gen de moun ki chèche, ki gen erè yo pa fè w konsa tou ka jwenn yon moun kanpe l ap pale w mal. Ou mèt konnen wè pandan moun nan ap pale w mal la, ou gen dwa jwenn yon lòt moun ki pran pou ou paske ou pa renmen kanpe w ap denigre moun. Men konsa w ap denigre moun, ebyen w ap jwenn yon lòt k ap denigre w menm jan. Paske Labib di l. Dakò? E senkyèm erè nou pa dwe fè, pa kouri prese moun lanmen. Menm si w te wè de moun kanpe, gen youn ki zanmi w, oubyen w pa rekonèt lòt la pa rapò avèk yon moun rekonèt. Yon moun ki zanmi w, ou akoz de zanmi w, ou gentan prese zanmi w nan lamen, w al prese lòt la lanmen. Non. Ou kapab di bonswa oubyen w salye moun nan, ou kanpe men w pa kouri al prese moun nan. Men gen moun nan ki renmen mèt rekonèt moun nan, li pa rekonèt moun nan, oubyen moun nan se yon moun, kòm m te ka di, se pa yon timoun li ye, ou pa konnen, w annik kouri, w al prese lanmen oubyen w kouri, w al bo moun. Non. Pito tann se moun nan ki prese w lamen, ou prese lamen olye w kouri ap prese moun nan lamen paske gen moun ki pa tolere sa, gen moun ki pa vle sa, ou pa dwe kouri prese ofri moun lamen san ke ou pa rekonèt moun nan. Konsa ou ka pran wont, paske ou gen dwa prese moun nan lamen, li pa resevwa, li pa pran l, li vire, konsa w ap pran wont. Pou evite erè sa yo, ou pa fè yo nan vi a. Dakò? Ebyen, amourez mwen yo, se ti 5 ti erè sa yo m te pote pou nou, pataje avèk nou, konsa tou, nou menm tou, nou va kite kèlke lòt erè anba videyo a, oubyen nou va kite kèlke konsèy pou mwen tou anba videyo a, konsa n ap pataje ansanm, konsa n ap aprann ansanm, konsa tou n ap avanse ansanm. Dakò? Se te Vicky ki pase nan kay la jodi a avèk kèlke ti erè nou dwe evite. Dakò? N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye ke Vicky renmen nou. Pa bliye abòne, pataje, like videyo a, lage videyo a bay yon zanmi w, yon fanmi w, yon zanmi pwòch. Bye bye!